Bonjou, bonswa zanmi entènèt, ki plezi jounen jodi a nou ansanm. Pandan ke mwen nan shopping nan epi mwen pran plezi m pou m fè ti videyo sa pou ke m pale avèk nou. Paske tout Ayisyen renmen pale de Desalin. E nou gen rezon vrèman pou n pale de li paske m fyè de li tou kòm nou menm nou fyè de li. Men èske nou konnen Desalin te gen gwo refleksyon l te konn fè? Èske nou rekonèt Desalin se te yon homme de caractère, de principe, de honneur, tou kòm nou menm jounen jodi a nou toujou ba l tout onè l merite? Desalin te gen yon sèl panse, viv lib oubyen mouri. Nou repete panse sa chak jou, men paraît-il ke nou pa konprann sa Desalin t ap di a non. Paske Desalin te nan esklavaj, e tout anviwònman l se sa l te wè. Nan ka sa yo te gen yon sèl opsyon, se swa ke yo tout, yo te mouri dan lesklavaj, pandan ke yo ap travay, yo ap mouri gwoup pa gwoup, par des travaux forcés e pa mati. Li te fè yon gran refleksyon. Li te di, si m aksepte viv nan kondisyon sa a, m ap mouri kanmenm. La m gen opsyon. Men si m revòlte, m gen de chans. Se swa ke m lib oubyen mwen mouri nan lesklavaj. Yon lòt opsyon ankò. Li posib, si m mouri, pou batay la kontinye. Se konsa Desalin te ramase fòs li. Epi avèk lespri de detèminasyon sa, volonte, li arive brize chèn nan. Jounen jodi a, mwen klè pou m di ou menm ki ap asiste videyo sa, èske nou menm Ayisyen nou pa retounen nan esklav ankò? Pou anpil moun yo pran esklavaj se kant yo gen chèn nan pye yo, se kant yo gen yon moun ki prive yo de tout libète yo. Jounen jodi a nou ka di, tout Ayisyen ki ap viv ann Ayiti, yo prive de libète yo. Yo prive de nouriti. Yo prive de yon moman de lwazi. Yo prive de tout sa k genyen. M p ap pale de gran pwovens yo. Men ann nou pale de kapital. Ann pale egalman de sèten pwovens, paske pa sèlman kapital la ki afekte. Èske moun yo gen libète? Moun pwovens yo, èske yo gen libète? Paske libète pa sèlman mache. Èske gen libète acha? Pa genyen. Èske gen libète a lwazi? Paske ann gade lamè yo. Pou ki rezon ann Ayiti, kot de mè yo se pòv ki abite nan yo? Nou janm rete pou n panse sa k koz sa? Pouki se pòv ki ap viv nan kot de mè yo? Antouka, jounen jodi a, m vin di nou, si reyèlman nou fyè de Desalin, se pou n chèche konnen konsepsyon Desalin yo e nou sipoze aplike yo nan lavi nou. Paske sa nou ap viv ann Ayiti la, nou bezwen yon nouvèl refleksyon. Se swa nou lib oubyen nou mouri. Lè m ap gade manifestasyon ki t ap fèt semèn dènyè yo, bloke peyi, bon sa n t ap fè la? Epi nou prè pou n di ke nou se pitit Desalin? Non. Desalin pa gen santiman lach sa. Li chwazi nan moman k te pi difisil, pa t gen teknoloji, pa t genyen peyi vwazen k te prè pou ede l, pa t genyen anyen. Men l te deside, li menm menm, avèk bòn volonte l, li di non m p ap aksepte l. Se swa ke m lib ansanm avèk kamarad nou yo nan sa n ap pran la, oubyen ke yo tiye nou vit, men nou p ap rete pran soufrans sa. Jounen jodi a, malgre tout mwayen nou gen a dispozisyon nou, nou aksepte vrèman pou y ap fè nou sa y ap fè nou la, pou nou ap viv jan nou ap viv la. M pa nan peyi a. Men mwen menm m prè. Si nou rele m, mwen m prè. Paske sa nou ap viv la, tout fanmi m afekte, tout moun afekte, li lè pou n met tèt nou ansanm pou n di non, nou p ap sipòte jan de bagay sa yo ankò. Li lè pou ke nou pran sans, pou ke nou se yon vanyan, e pou nou tout nou met tèt nou ansanm pou n retire Ayiti nan sa l ye la. M pa vin ba w pawòl, men m vle ke pou w deside. Nou tout pou nou deside e pou n pote yon boure pou n chanje sistèm nan. Ayiti pa ka peri. Peyi a se pa nou l ye, yo pa ka maltrete nou ladan l. Se nou k pou pran desten nou an men, jan Desalin te pran desten l an men. Mèsi. Se te Steker.